M ap oblije kanpe sou Filmora sou chanèl la. M pa fè okenn lòt videyo sou li. M p ap janm poste okenn nouvo videyo pou m moutre nou kòman pou nou itilize Filmora sou chanèl la. Si gen yon bagay, anfèt de, ki fè m pa renmen Adobe Premiere Pro, premyèman se paske l peyan. Bon, kòm nèg yo travay pou lojisyèl la, yo byen devlope l, se yon bon lojisyèl, fòk yo fè kòb avè l. Men ou menm, si w ap itilize l, li pa fè w antre lajan, pa gen okenn rezon pou w ap peye yon frè de souskripsyon pa mwa oubyen chak ane. Men bagay ki fè m plis rayi Premiere Pro a, se sa. M kareman gen yon videyo pou m remèt la. M ta sipoze ekspòte byen rapid pou m voye ale. Epi w kòmanse gen anpil grafik, anpil bagay sou timeline ou. Malgre m pa wè l gen anpil, la se yon pratikman yon videyo yon minit m ap fè, yon teaser. Aplikasyon sa a friz kareman sou mwen. Sa fè prèske 30 minit, plis ke 30 minit menm depi li friz. Fò m bezwen ekspòte videyo a pou m voye l ale. Kounye a la w ka mande tèt ou poukisa se Premiere Pro m ap itilize, ò pifò videyo ke m fè sou chanèl la, mwen ansenye Filmora. M pral ba w rezon an talè. M ap chofe yon ti bouyon la, m manke bliye l sou dife a wi. Ti yesterday. Nou konn manje yesterday. Here we go! Li cho. M konnen videyo sa pral gen pi move odyo ke ta genyen sou chanèl la. Bon, gen pratikman 2 legliz tou pre m la, jodi dimanch. Y ap fè mès, gen moun k ap fè mizik. Epi m p ap itilize lavalier a, se dirèkteman yon mikwo ki pa tèlman pèfòman ke mwen enstale, ke mwen mete sou tèt kamera pou m pran son. Epi fenèt la ouvri, m anfas fenèt la. Si w ta wè yon bèl ti setup m gen la pou m fè vlog, gen lè m pral itilize l nèt wi. Ban m moutre nou. Mwen chita sou pwent biwo a la, m espere biwo a pa kraze. M pa lage tout fòs mwen, epi mwen mete kamera la nan fenèt la, epi m ouvri yon pati nan fenèt la pou ban m limyè natirèl ke m bezwen. Men si solèy la desann, nou konnen m pa gen okenn kontwòl sou limyè natirèl la. Ann rebalanse. Sa fè anviwon 2 semèn depi m ap eseye update aplikasyon Filmora sou òdinatè m. Paske gon dènye update yo lage, m te vle genyen l, mwen download li, sa k rive la, li pa vle enstale sou òdinatè. A chak fwa m eseye enstale l, m mèt efase tout tras Filmora ki te genyen sou òdinatè a deja, lè m reenstale l, lè m ap lanse l, li pa vle lanse sou òdinatè m. Ban m eseye moutre nou. M ale nan ba de rechèch la la, men mwen gen Filmora la. Klike sou Filmora, men li ban m yon mesaj, m pa konn ki kalite mòd mesaj sa ye. Mwen pa ka lanse aplikasyon Filmora. Menm lè m dezenstale, m reenstale l ankò, oubyen m efase tout tras Filmora nèt ki genyen sou laptop la, mwen still pa ka enstale. Ki vin fè dènye jou sa yo, mwen oblije ap chèche lòt altènativ. Epi gon zanmi m ki di dènyeman nan yon videyo ke l pibliye. De la contrainte naît la créativité. Gwo fransè. E fransè k ap pale wi. Nan wikenn sa la, m edite 2 ou 3 videyo. Gen youn ke m ap eseye ekspòte la sou Adobe Premiere Pro. Epi mwen eseye yon lòt aplikasyon m konnen ki se youn nan pi bon aplikasyon pwofesyonèl gratis pou fè montaj videyo ki se HitFilm Express. La a mwen sot edite pratikman nan yon jounen premye videyo m sou HitFilm Express. Eksperyans HitFilm Express la te vrèman ekstraòdinè. Poukisa? Nenpòt ki lojisyèl li te ka ye a, dèske mwen konn lojik montaj videyo a, li pa osi difisil pou mwen pou ke m adapte m rapidman a lojisyèl sa. E pwosesis montaj videyo ki gen 10 etap ke m elabore sou chanèl la, se yonn nan bagay ki vrèman ede m anpil. E ou menm si w ap kòmanse nan montaj videyo, menm ou menm tou ki se pwofesyonèl, ou anvi teste yon nouvo aplikasyon pou fè montaj videyo, m panse pwosesis sa kapab ede w. Mwen jis aplike etap pa etap nan lojisyèl la. Si gen yon etap ke m pa vrèman konnen, oubyen m anvi aprann plis toujou sou lojisyèl la, mwen jis ale sou YouTube, mwen tape egzakteman sa mwen anvi aprann sou lojisyèl la, epi mwen jis aprann li, epi mwen fè pratik. Yon lòt aplikasyon ke m abitye itilize tou ki ekstrèmman ekstraòdinè, pou mwen menm, se pi bon aplikasyon gratis sou mache pwofesyonèl la pou fè montaj videyo, ki se DaVinci Resolve. Men si w pa gen yon laptop ki vrèman trè pèfòman, li ka ba w ti pwoblèm lè w ap fè montaj la. E nou menm tou, si nou ta renmen aprann yon lòt aplikasyon, fè m konnen. N ap vrèman renmen DaVinci Resolve, n ap vrèman renmen HitFilm Express. Sa pa vle di mwen ekstraòdinè nan yo, mwen still kontinye ap aprann yo. Men lefèt ke m konnen pwosesis montaj videyo a san pwoblèm, li on ti kras pi fasil pou mwen, pou mwen flow sou nenpòt ki lojisyèl ke yo ta ban mwen. Menm lè m poko janm konn lojisyèl la ditou, men l ap fasil pou mwen pou m kapab demare ladan l. Men jiskaprezan, li poko bon. Te m al bwè ti bouyon m tande. Yon lòt bagay m pa vle bliye mansyone, mwen pa ta renmen nou panse, dèske mwen fè anpil videyo sou Filmora, m fè anpil tutoriel pou m moutre kòman pou itilize l, sa pa vle di se li menm ki pi bon aplikasyon montaj videyo ki egziste sou mache a. Dayè, li pa yon aplikasyon ki gratis. Li gen anpil fay ladan l, pa egzanp, an matyè de color grading. Lè m itilize Filmora, m pa janm vrèman satisfè de koulè videyo m yo. Epi tou, depi videyo yo kòmanse gen anpil grafik, gen anpil bagay sou timeline ou, li kòmanse ap kole de tanzantan. Epi tou, jou, si w ap fè yon videyo ki vrèman byen long, 30 minit, 40 minit, w ap pase yon gwo tray si w ap itilize Filmora. Men an tèm de fasilite, se yon lojisyèl ki vrèman trè fasil pou itilize. E si w ap kòmanse nan montaj videyo, ou gen mwayen pou achte Filmora, m ta byen konseye w ou kòmanse ladan. Si w bezwen vin yon pwofesyonèl nan montaj videyo pou w ap fè lajan nan domèn nan, w ap oblije yon lè w ap kite Filmora paske li rete kanmenm yon lojisyèl pou debitan. Si w bezwen pase nan yon lòt nivo, w ap oblije swa pran Adobe Premiere Pro, swa pran DaVinci Resolve oubyen ankò Final Cut Pro. E menm HitFilm Express tou ki gratis. Gen de fonksyonalite lè w bezwen entegre ladan l ki pi avanse, y ap mande w pou peye tou. An tèm de fonksyonalite bazik yo pou edite yon videyo, soti nan enpòte videyo a jiska ekspòte l, w ap ka edite videyo a san pwoblèm. Èske sa vle di pou mwen ke m ap oblije kanpe sou Filmora sou chanèl la, m pa fè okenn lòt videyo sou li, oubyen m p ap fè okenn tutoriel sou li ankò, m p ap janm poste okenn nouvo videyo pou m moutre nou kòman pou nou itilize Filmora sou chanèl la? Èske se lafen? Èske nou ta panse ke m sipoze kanpe avèk Filmora paske li pa vle enstale sou machin mwen e chanje machin? M prefere chanje aplikasyon ke m chanje machin. Men m si e sèten, kèlke pa sou entènèt la, solisyon an egziste, se mwen menm ki petèt poko pran ase tan pou m al chèche l, ki fè pwoblèm sa poko rezoud. E ou menm k ap gade, si w abitye gen pwoblèm sa, fè m konnen nan kòmantè. Voye yon lyen ban mwen, si pwoblèm sa rezoud kèlke pa pou m al chache l. Si w te gen pwoblèm lan ou gentan rezoud li, fè m konn sa, pou m ka reyenstale Filmora sou òdinatè m pou m itilize l, pou m kontinye ban nou bon jan tutoriel sou montaj videyo sou chanèl la. N ap wè nan yon lòt videyo. Ciao guys!